Jodi a, m poko janm jwenn yon sachè dlo ni yon sak diri. M pa gen katon IM. Premyèman, men kote m ap dòmi, si m ta leve tapi a montre w, lè lapli ap tonbe, nou bat nay la nèt, jamè ap jete dlo. Ou vle montre nou kote kote Men kote n ap dòmi a, o, pa gen manti ladan l non. Se pa chita di bagay yo san verite non. Verite sou tanbou. Men kote yon moun ap viv, men m ta renmen w wè. Kote yon moun ap viv la, men dlo, labou, blan tchèkan, men kote yon moun ap dòmi a yon timoun. Lè w met pye w li rantre, men yo, men, se yon vye bagay mwen filme met la pou n jwenn mwayen pou nou kapab viv. Nou pa gen moun ki fè anyen, anyen pou nou. Yo pa bay manje, yo pa bay bwè, yo pa bay anyen, paske nou lage. Lè w wè lapli, la. Gon basen dlo pou moute, madanm sa a yon bokit, madanm sa a yon bokit, mwen menm a yon bokit. Ou pa kapab ankò. Pa gen mèt peyi ki janm, pa gen moun ki rantre la mande nou kòman n ap viv. Pou jodi a. Jodi a konbyen? Jodi a 13. 13 out 2010 la fè nou 8 mwa la. Pa gon moun ki mande nou la anba Petyon kòman nou viv. Men ni, la ou wè la, se kote mayengwen fin touye nou. Mwen fè 8 vwayaj ka doktè chak mwa m ka doktè. Malarya, tifo malarya. Dlo a k ban mwen l. Ou fè twalèt ou, ou gen maladi. Ou benyen, ou gen maladi. Alò m ap mande konsène, kòm ou di se Ayisyen w ye, antanke Ayisyen, si tout Ayisyen se chen yo ye laplipa ladan, yo pa fè anyen pou nou. Swa yo mande nou plas la pou nou dezète anvan eleksyon. Men m mande lè yo mande nou plas la, ki kote yo pral mete nou? Men nan ki zòn ou t ap viv? Mwen menm m t ap viv, m t ap viv ant ri Sentonore anba e Gran Ri anba, bò San Kalòs. Depi 12 janvye a m la pou jodi a. Men gen yon bagay leta te di y ap yo mete sou plas pou debleye zòn yo, pou moun yo ka retounen nan zòn yo. Sa pa fèt bò isit. Pou retounen nan zòn. Fòk kay la e te kay ou l te ye, ou te achte a lajan w. Si w te nan yon fèm kay ou gen 20 tan, ou gen 18 an, ou gen 15 an ladan l, li fin kraze, yo debleye l, mèt li met tant li sou li, ou menm kote w prale? Se 90 pousan moun ki la e lokatè, se 10 pousan ki. Ki kote w prale ou menm? M ap mande w kote nou prale? Wi nou pral leve, sa se yon plas piblik. Nou pa ka chita la. Lè m ap fè manje la, Boul la, mesye yo vin jwe boul sou tèren la, yo chavire 3 bonm pwa pou mwen deja. Espageti a fèt, boul la tonbe ladan, yo jete l. Lè sa yo ofri w zam, e chimè yo ye, e gang yo ye, m pa konnen. Ou pa ka pale avèk yo. Men, si Leta di l ap leve nou la, antanke Ayisyen, pou lajan m tande ONG bay, nou la toujou. Kote nou pral la? A tout pitit nou. Mwen m la ak 4 timoun. Men kisa w ta mande? Mwen menm sa m mande konsène yo. Kèlkeswa kote yo voye nou, depi e kay y ap ba nou pou nou sot nan tribilasyon sa, nan mizè sa, nou prale. Ok. Èske ou kapab di pou tout moun k ap gade blòg www.jansenafleury.com, kijan w rele? Mwen menm m rele Madam Rosemary Guerrier. Madam Rosemary Guerrier, bon, nou remèsye ou. La m ye la, m pa ka al kouri sere. Si m te ka rann tèt mwen sèvis, m pa t ap kite yo fime m. Men vi ke m pa ka rann tèt mwen sèvis, m pa ka soti tèt mwen la, m oblije kite fime m, mwen di m dyaloge ak moun nan, epi mwen menm pou m wè kisa. Pase blan vini, fransè vini, sesi vini, m pa wè anyen ki serye, m pa wè anyen. De jou leve w gen kòb ou manje a pitit ou. Menm si w te wè w ap kwit sa w ap kwit la la, de jou leve w ou pa gen w ap al achte w manje avè l, se nan pòch ou pou l sòti. Mwen menm, e depan de Bondye m ap viv la, m pa sou kont pèsòn avèk si w rele yon fanmi ki ka ba w 50 goud, li ba w 50 goud. Mwen m pa sou kont leta, m pa wè yon moun parèt la vin mande kisa nou gen, kisa nou met pou vann. M byen kontan kounye a la nou gen yon bèl dam devan nou an e rapidman nou eksplike l ki travay nou vin fè la a. Travay nou vin fè a se paske yo di tout bagay ap mache byen an Ayiti apre 8 mwa tranbleman de tè la. Nou deplase espesyalman, nou vin sou plas, nou sou plas Petyon pou nou vin pale avèk moun yo, pou nou montre, pou nou moun yo di ki pwoblèm y ap konfwonte 8 mwa apre tranbleman de tè 12 janvye 2010. Ki jan w rele? Natacha m rele. Ou rele Natacha. Natacha, m wè w gen yon gwo kivèt rad devan w lan la a. Èske w kapab pale pou moun k ap gade blòg www.jansenafleury.com? Èske w kapab fè yon ti pale avè yo pou di nan ki kondisyon y ap viv 8 mwa apre tranbleman de tè ki sot pase a? M pa bon menm. Solèy nan kò m, lapli nan kò m, chalè nan kò m. M pa gen kote pou m pran yon ti souf. M gen 8 mwa depi m pa janm jwenn menm yon sachè dlo la. On ti sak ble yo te ban mwen, m vann ti sak ble a. Konsa m pa gen anyen ankò sou imwa m nan. M ap pran solèy a lapli sèlman m ap pran la. Ok. Ou viv pou kò w osinon ou viv avèk fanmi w la a? Wi. A ki moun ou viv la a? Avèk pitit mwen, avèk papa pitit mwen. Ou viv a pitit a papa pitit ou. Anvan tranbleman de tè la, ki bò w te abite? Vilaj de Dye. Ou te abite, kote kay ou te abite a? Anba, nan Vilaj de Dye. Ah, kote kay la, li kraze. Dakò. Èske te gen moun ki te mouri nan zòn ou te rete a? Wi. Men moun, kay tonbe a tout moun nan, timoun kòm granmoun. Ok. Men m wè ke w gon komès la, se komès pa w komès sa ye? Ah, degaje, pa komès, son degaje. Ok, ok. Men èske w vann anpil la? Èske moun yo gen kòb pou yo achte? Lè kòb la tonbe nan men yo, m achte, lè kòb la pa tonbe nan men yo, m pa vann. E m wè ke w ap lave. Se di ke lò, se lò w lave? Wi. Ki bò w benyen? Ah, kote m jwenn, m benyen deyò ak kilòt sou mwen, m pa gen douch. Ou pa gen douch? M jwenn la m benyen. Dou, m pa konnen, paske se travay sa nou ka fè, ou pale, paske m wè lapli pral tonbe la. Ki pwoblèm ki ka pase lè lapli ap tonbe? Lè lapli tonbe nou pran anpil dlo la, kay nou koule, m ap pran dlo anwo, m ap pran dlo anba. M pa gen kote pou m menm kache kò m menm. Donk tout tan lapli a pa fin tonbe, ou pa konnen anyen ke w ap fè? Non. Afè entèvyou fò n pre la, fò n, e gen yon bagay ki rele e sezaryèn. Sezaryèn pre la la. Ak kout kouto, kout sizo, se rèl ki gen la wi. Ou pa, nou pa dòmi lannuit non. Ah, èske gen sekirite la a? Pa gen moun ki ka dòmi la a non. Se rete fè je w klè. Depi w tande moun nan pase pi e chita pou chita wi. Paske vòlè atake nou. Ou frape pre lò la pou fè konnen w pa nan dòmi. Yo fann li a kouto. Si w kite yo rantre w gen timoun ou antrave, ou pa gen senkòp, ou pa jwenn lajan, ou pa bagay. Alò ki sa k gen la? Se pa bagay piti, yo pa ba nou sekirite. E konsa yo konnen nou gen kòb nan anyen menm non, pa gen yon goud. Yo pa ba nou sekirite. Mwen depi 8 janvye, depi 12 janvye a jodi a m la, men mwen, de men. M pa fè anyen, m pa vann yo sachè dlo, m pa fè anyen. Men se mande w ap mande w chita la lè yo pase la, aswè, yo fann tapi yo avèk jilè. Pou yo ka fann li pou yo antre. E men èske, men yo di kwa ke gen nan kan yo, yo vyole moun. Èske yo vyole moun bò isi? Bon, la m poko sipòte l mwen menm. M poko sipòte l. Mwen menm m poko jwenn li. Men mwen menm, genyen k fèt. Bon ti inosan la. Bon ti pale, talè, ou te, yo, ou, a. Oh, si m an yon ti tchovi m ap dòmi la, si m pa kale je m la chak swa la, yo tchòy mwen, yo tchòy pitit la. Ya, ya, donk anpil moun. Ou viv a mari w. Ah, men lè l pa dòmi, lè l pa dòmi la. Donk anpil moun viktim ak vyòl aswè. Yo wè m gra, yo konnen gen afè. Ok. Donk yo vin atake w. Wi. Ok. N ap avanse, n ap avanse. N ap fè manje. Sa w ta anvi di blòg www.jansenafleury.com? Ki mesaj ou ta renmen bay? M pa gen kote pou m dòmi, lè lapli ap vini e kanpe m kanpe sou de pye m. Vye kay la te kanpe, avan lapli ap vini l fè boul pa rivan, vye kay la tonbe. Nou pa gen kote pou n dòmi non. Donk se la w abite? Wi, e la m dòmi, e la m fè tout afè. Men sa sa ye la a? On pòt li ye, nou fè l fè kabann. Pòt sa k fè kabann? Wi. Ok. An nou avanse pou nou wè pòt ki fè kabann nan. Kote moun yo dòmi. Wi. Men nou fè pòt la fè kabann. Men sa k dòmi sou li? Mwen menm a pitit mwen. E eseye montre m ki jan w dòmi sou pòt la. Kouche. Ale, montre mwen. Fò w montre moun yo ki jan w dòmi pou yo ka wè. Montre moun yo, kouche, montre ki jan w dòmi. Al kouche papa, montre l kòman l kouche sou pòt la. Wi, men papa a pral monte pou l montre ki jan l dòmi. Wè, paske. Granmoun nan malad, li pa menm ka mache menm. Se la l dòmi. Wi. Li pral montre nou kote l dòmi. Wi, e konsa. Wi, li pral montre w kote l dòmi. E la l dòmi vrèman, tout lapli. Se la l dòmi. Menm si lapli ap tonbe, se la l dòmi. Non, lè lapli nou pa ka dòmi non, nou chita. Ou chita. Men kote yon moun ap viv menn. Men. Ya. Nou se konsa w dòmi. Wi. Ki di ke lè lapli ap tonbe, nou kapab remake ke tant la, kite m fè w antre tou. M mèt antre wi. Nou kapab remake jan tant la dechire. Wi. Jan tant la dechire. Nou kapab remake la a, pa gen pyès nòm sekirite. Non. E ou remake ke mesye sa a, ki laj ou genyen? Ki laj ou genyen? 63 zan. On mesye gen 63 zan, ki di ke se sou yon pòt ke l dòmi. Ou remake ke men nan ki kondisyon moun yo ap viv 8 mwa apre Men nou moso prela yo pa janm ba nou. Janvye 2010 yo. Ou kapab remake sa, moun yo se sou, se pa tant ke yo genyen. Se bout twal ki mare. Men nou. Se bout twal sot mare. Sa se pòt la. Men ki jan pòt la ye. Kounye a la, lè y ap soti. Leswa, ou met yon moso blòk. Ou met yon moso blòk ki pou gade blòk blòk la. Gade la, gade la, gade la.